Ebyen, medam e mesye, bonswa. Èske nou sonje pwovèb franse ki di les murs ont des oreilles? Nou sonje pwovèb sa a? Les murs ont des oreilles. Èske nou sonje kisa pwovèb sa vle di? Nou sonje? Ok. Ebyen, avec l'avancement de la technologie, nous sommes maintenant en 2025, nou panse ke pwovèb sa mande yon modifikasyon. Ebyen vwala, aswè a, men modifikasyon pwovèb sa, men amelyorasyon pwovèb sa ke mwen pote pou nou, ki soti nan djakout mwen. Les murs ont des oreilles, mais le plafond a un œil. Les murs ont des oreilles, mais le plafond a un œil. Al reflechi sou sa, tande. Ebyen, gen yon fason byen senp ke w ka ankouraje travay sa ke m ap fè la. Ou ka pataje videyo sa avèk tout moun ke w konnen, sou tout social media ke w ye, ke se TikTok, ke se X, ke se Instagram, Facebook, Snapchat, elatriye. Konsa, yon jou konsa, pwovèb sa yo ki soti nan djakout mwen, ava sou bouch tout Ayisyen. Mèsi anpil.